gen randevou ansanm avèk vwazen an wi. Antouka, kòm mari m pa la, m pral kote l anvan mari m vini. Èske nou wè de swa, mesye? Èske nou wè de swa? Vwazen an pa la. Men madanm li an, men mwen l ap fè wout la laba. E wout sa m wè l ap fè la. Laba pa gen moun ki rete dèyè. Se de y ap fè la. Men gade kèk an de fwi gen dèyè a. M pa gen pwoblèm, de tout fason m prale dèyè a, m pral rapousib li pou m wè. Kòken an l ap regle a, jodi a fò m dekouvri. Antouka, pa gen pwoblèm, mwen prale, ni m p ap fè bri non. M prale yon pa de pa, epi mwen swiv li. Mesye o, tann dat m gen devwa pou vwazin nan mesye m ap tann li pa janm parèt mesye. Bon men kanta midi la misye pa janm parèt. Antouka m ap fè yon ti tann li toujou mesye. M pa kwè l ap ban m manti. Bonswa, kòman ou ye? Oh, kòman ou ye la menm? M pa pi mal non. Tèt chaje. Bon tann dat m ap tann ou pa mete m ou pa janm parèt. Ah, ou konnen mari m pa te tankou prezan yo travay. M ap tann li al travay anvan m pa t ka gentan vini pandan li te la. Tèt chaje, m manke ale la wi. Pase m pou yon bout tan m ap tann ou, di m tann ou la m pa janm vini. Antouka. Lè w ap fè vòl sa yo, non, non, non. Antouka, ann ale. Oh, sa w gen la se ou la? Oh. Kiyès moun ki fè bri sa mesye? Bon m pa wè moun non mesye. Kèt mesye. Gade kote m rate yon kou la mesye. Oh. Antouka m pa prete non mesye. Kèt mesye. Bon m pa wè moun ki fè bri a non. Antouka, ban m ale, pa gen pwoblèm. M rate kou a mesye. Vye lapli. Yon vye lapli rive. Non, vwazin. Vye lapli rive. Yon lapli rive. M ap prese pou m ale. M pa ka nan kanpe pale, tande. Mwen prese, di nou sa k pase. Lapli a rive, m ap prese pou m ale. M pa vle pou m mouye nan wout la. Kanpe la, kanpe la. Ou lè ou ti nèg sa toujou renmen fè moun pale, ou mèt wè m prese. Non men sa m pral di w la, lè w byen gade ka bon pou ou tou. Kòman l ap bon pou mwen an? E bon, vwazin yon bagay m ap di w, pase m gen bon kèk tan m ap di w yon sèl bagay ou pa janm asèpte. Chak tan m ap mande w pou m fè yon fonksyone ou pa janm vle. E si w pa gen lajan? Èske sa poko janm nan lide w pou w ka di m kilè w ban m fonksyone a? Ou menm ti nèg sa toujou nan bagay fonksyone, tout jounen w fonksyone, w fonksyone. Ou wè m pa dakò, ou menm rete trankil. Alò w pa asèpte? E gade, m ap di w yon bagay. Bon tout moun te konn ap fonksyone avè yo, èske se moun yo moun pa sanble kijan oubyen chans pa poko rive? Ki pakèt moun pou n ap fonksyone ansanm avèk? Ou pa vin fè m pale la non ti nèg, m di w yon lapli rive m pa vle mouye, ban m ale. Ok, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ebyen si w ap di yon bagay, di non. Ou mèt ale, e yon sèl bagay. Pita, m pa ale kote, e tan mwen, vwazen an lè l travay. M pa konnen. Mwen ale pita, mwen konta vwazen an, sa sot pase talè a, e ma di vwazen an sa. Ou menm sa ti nèg, ou pa konn lè moun ap fè plezi ansanm avè w? Ou pa bezwen di sa non. Ou pa bezwen di sa. Pase ou menm, ou tout nan raje. W ap fonksyone avèk moun nan raje. Mwen sa vle di chak mande w fonksyone ou pa vle, sa di mwen m pa moun. On plezi m t ap fè e Sèlman w pa sonje, talè a m te wè w, m te wè w talè a. Se mwen ki fè bri a talè a la. Ou te wè m, ou te ka wè m bon men kote m ye ansanm ak ou, e pa ou wè m la? E ou wè m la kote m ye a? Ou pa t ale. Dèske ou pa vle ou pa t ale. E jan m di la, pita nan lòt kalè la m wè kote vwazen an la, li pa la m deja konnen. Ou menm la se on plezi m t ap fè wi. On plezi m t ap fè, se pou m pa bagay serye m t ap pale. Epi gade, sa w ap di a, di yon fwa, e si w pa aksepte di w pa aksepte, paske solèy la cho la m pa ka kanpe nan solèy la. Enben ann ale devan. Enben non, enben non, ou t ap pale avè w, ou t ap fè fòkè. Fè makak m tou kite. Bon, m ale, m ale, m ale. Men jan m ade m. M ale. Ema, pa bliye. M gentan pale w di, lè vwazen an parèt, m ap di sa. De tout fason, pa gen pwoblèm. M ap retounen. M prale. Sa m fè la mesye? Ban m rele l tande. Mesye sa deja frajil deja. Si rive lakay la, l al di mari m sa, menm tèt mwen ka koupe wi. Antouka, on sèl jou a m p ap mouri pou sa, on sèl grenn plimen. Lòbiso! Kote l fè la menm? Sa gen, sa gen? M pale w! Ou menm la, menm on plezi moun pa ka fè ansanm avè w. Men mwen, men mwen. Men ann ale non. E gade, w ap wè de jodi. M pran m plezi. Depi m di w yon bagay, e granmoun mwen. Depi m di w yon bagay, m di w yon bagay. Sa w aksepte ou di m wi. Poko fè m pase mizè. Bon, ou menm si w te gen madanm, ou t ap vin ak madanm la? Sa, sa, Ou pa menm gen madanm. Ale la, m pral pran w la, dedan sa, m pral pran w la, m pral fout ou deyò anba chat la. Ann ale. Antre la, antre la, antre la, antre la, la m ap fout ou, la m ap fout ou la. La m ap fout ou. On solèy cho konsa pou l ap kòtile raje. Bon men mesye sa li genlè pa gen madanm. Si w te gen madanm ou pa t ap anmède m konsa. Gade. Sa m konnen bouch ou cho e m ka fin ba w li epi kon fini w a di mesye a sa m konnen bouch ou cho. Epi gade. W a fè pridan. E gade, e gade, vin kanpe la, m ap pale avè w. Ah. W ap wè de jodi a. Konnen, m gentan konn pran sa si ba w. M konnen ti bout sa, ti bout sa m gen. Wè depi m mande w yon fonksyone ou pa vle la, nenpòt bagay la m ap monte, mete fò nan gen videyo a la. Enben yo ka bat ou tou wi. Nenpòt bagay la, depi m mande w yon fonksyone la, se ban m yon fwa. Mwen pa di sa, m di mawo sa, m dakò depi m di mawo sa. Se frape tèt atè, epi al yon fwa. Tout bagay se pi pale wi. Wè ti bout videyo sa m gen la. Se avè l m ap manje nèt, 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 nèt. Paske On fi pa ka di w frekan konsa. M mande w pou m fonksyone depi gen ki dat. M kapab di w sa gen kenpòt 2 zan m ap mande pou m fonksyone, li pa vle. Enben jodi a. M pa t menm panse si m t ap fè yon lage jodi a. Enben m lage la san m pa gen lajan. Premye fwa m te konn ap fòse avèk 4000 goud. Enben kounye a, 101 goud. De tout fason fòk m ale. M te deja fè wout mwen deja. Fòk m ale.